Kounye a w ap vin di mwen Jovenel Moïse legalize bagay masisi madi. Ki te mele lafyang mwen, yo legalize masisi madi mouda fon. Ki te mele m? Pa vin di m yo legalize masisi mouda fon. Di m lè yo ouvè yon gwo lopital, kote si m tounen an Ayiti m gon kriz kadyak ki pran m m ka al lopital, m ka al grennen pete san pwoblèm. Se sa pou nou vin pale m, se bagay sa yo k enterese m. Pa vin di m konsa ke yo ouvè, yo legalize bagay masisi madi. Yo legalize bagay masisi madi a pou yo ka dekontraryete nou, pou nou pa pale de vrèman pwoblèm peyi a genyen. Kounye a la m konnen nou tout la nou pral kòmanse pran lari, nou pral manifeste pou n ap mache di aba masisi. Pandansetan, nou bliye tout pwoblèm peyi a. Nou pa gen lekòl, nou pa gen kouran, nou pa gen manje, nou pa ka viv. On dola ameriken ap ba w 1000 pyas. Ki kote pawòl sa yo prale? Nou pa gen diri, nou pa gen lopital, nou pa gen gaz. Nou fin pran tout lajan Petro Caribe a nan men Venezuela, kounye a men Venezuela nan pwoblèm. Moun Venezuela yo pa gen kòb. Tout moun Venezuela yo kounye a la pitit se pati y ap pati, y ap mache nan tout forès pou yo wè si yo ka rive Otazini. Pale mwa de bagay konsa, pa vin ap pale m ke yo legalize masisi mouda fon nan peyi a, ki te mele m. Dat n ap fè masisi an souding, m ap gade ti malerèz la machann yon entèvyou nan mache an, machann nan di Jovenel, kite bagay masisi w la lotbò avè lòt moun ou yo. Men nou menm vye malerèz yo nou pa dakò. M dakò avè moun yo. M dakò avè moun yo. Moun yo pa dakò avè bagay mouda fon an. Moun yo pa gen manje. Ki te mele bounda moun yo avè masisi k ap fè mouda fon? Ki te mele moun yo? Ba moun yo lopital, jaden bannann non genyen. Poukisa w pa al kouri bannann yo, flanke yo nan lari pou tout peyizan jwenn? Ap vin pale nou de bagay masisi madi. Nou nan grangou, ki te mele bounda nou? Kounye a grangou ap pete fyèl mwen, ou panse se masisi m pral bezwen fè? Ou t ap ri m. Kounye a m pa ka manje, lestomak mwen fèb. Kounye a m al ba yon jenn gason plimen mwen, ou t ap ri m. Ou t ap ri m pa ladann. Pale m de nouvo faktori w ap ouvè pou lajenès ta jwenn travay. Pale m de envestisman w ap mennen vini nan peyi a. Pale m de wout, pale m de pon, pale m de touris w ap mennen nan peyi a. Fason, jan pou malerèz yo jwenn yon ti fason pou yo manje, pou yo bay pitit yo bwè. Pa vin pale m de bagay masisi madi, ke yon lòt enpav legalize nan yon peyi moun nan grangou. Wi, m se yon masisi, men sa pa vle di ke m ap kontan paske yo legalize bagay mouda fon. Ki te mele m yo legalize bagay mouda fon? Ki te mele m? Pale m de nouvo lopital nou pral ouvè. Pale m de nouvo sal matènite. Pale m de gran lam de ayewopò. Pale m de bagay k ap grandi ekonomik peyi a. Pa pale m de bagay mouda fon n ap vin di m n ap regle an Ayiti ki te mele m. Nan tout kriz kadyak sa nou ye la, pou moun ap vin di m konsa ke fokis ou se legalize bagay masisi. Ou pa gen lòt travay pou al fè, Jovenel pa itil. Ou pa gen lòt bagay pou al regle, pye chèch, pye fen. Ou pa manje bannann yo ankò? Paske m wè w ap parèt 4 fwa pi mèg. Si w pa vin ekri de bagay masisi madi ke yo legalize nan peyi anba live mwen. Pale m lè yo ouvè yon gran lam de sal matènite. Pale avè m lè nou jwenn enpe nan lajan Petro Caribe an, paske m konnen de twa malerèz m konnen nan peyi a p ap fin mouri grangou. Pale m de bagay sa yo. Pa vin pale m de bagay masisi madi ke n ap vin di m ke nou legalize nan peyi a. Ki te mele pwèl mwen. Ki te mele pwèl mwen. Nou legalize bagay masisi. Lè m tonbe m al fè masisi nan peyi a. Lè yon vakabon chire fant mouda m, èske m ap jwenn yon lopital pou m ale pou m al bay koud li? Avè m. Pa vin di m konsa ke nou bezwen legalize bagay masisi. Kounye a nou bezwen dekontraryete pèp lan pou yo pa leve koken de lajan Petro Caribe nou fin vòlò an. Kounye a nou pran pòz n ap al legalize bagay masisi. Dat prezidan Clinton te mande nou pou te legalize bagay masisi depi sou prezidan bann machwè. Poukisa nou pa t janm legalize l? Kòman fè se kounye a la nou bezwen legalize bagay masisi a? Nou bezwen retire mantalite pèp la de pwoblèm yo genyen kounye a pou yo al leve koken, al bat chalbari nan mouda masisi yo nan peyi a. Pandansetan pèp la nan grangou. Wi, moun yo ap vin di m konsa ke yo legalize masisi nan peyi a tankou sa ap fè m tounen. Èske lè m tounen, èske m ap jwenn yon bon lopital lè yon gason pete anndan m ki pou koud li? Wi, se verite. Kounye a m desann an Ayiti, m al pran yon bwa, yon bwa bourik ki ouvè anndan m. Èske m ap jwenn yon lopital, yon bon doktè k pou koud mwen fè m tounen tifi ankò? Pale avè m! Pale avè m! Paske se bagay sa yo k enterese m. Li pa gen rapò avèk timoun ki pa ka manje, li pa gen rapò ak timoun ki pa ka al lekòl, li pa gen rapò ak kòb Petro Caribe. Sa vle di, dèfwa lè n ap reponn yon kesyon oubyen lè nou vle fè yon sijè pase, lè nou vle fè vwa nou pase nan yon bagay yon moun di, eseye panse anvan nou di sa n ap di an. Paske m pa wè kisa legalizasyon masisi gen rapò avèk yon peyi k ap mal mache, yon peyi k ap mal viv. E pa masisi ki fè l pa mache, e pa masisi ki fè l ap mal viv, se pa masisi ki fè peyi a nan pwoblèm li ye an. Dayè pa gen yon moun ki sou pouvwa ki janm kanpe ki fè konnen ke yo se masisi. Pa janm gen yon moun sou pouvwa ki kanpe ki di yes, mwen se yon madivinèz. Sof ke Tati Mendel ki fè lepèp konnen, La Reine d'Haïti fè lepèp konnen, Ziggy, tant d'autres fè lepèp konnen. But, nou pa janm jwenn yon moun sou pouvwa di yo se masisi. Sa vle di kounye a la y ap fè moun viv yon bagay ki lakay ou pou pa viv avèk perèz, pou pa viv pou moun, pou livre sa k lakay ou a piblikman. Li pa gen rapò a ni peyi a k p ap mache a, ni peyi a k gen zenglendo, ni anyen. Sa vle di, mwen menm se pwen pa m sou bagay sa, paske la, jan Larèn reponn nan, antanke masisi, of course, anpil straight pral asepte avèk sa Larèn di an, but se pa le ka, ok? Paske legalizasyon masisi an Ayiti, sa pa gen rapò avèk ni moun ki pa ka manje, ni travay ki pa gen nan peyi a, e pa legalizasyon ki pral fè ni gen travay, ni lè yo pa legalize a, e pa sa k pral fè gen travay. Paske peyi a se yon peyi ki deja, li trè difisil pou l ranje. Ou konprann? Pandan se tan tou, m ap di sa, masisi an Ayiti yo, menm kou tande legalizasyon, yo asepte pou fi marye a fi, pou gason marye a gason, pa pede mache nan lari an feminin, pa mache nan lari jan w wè m ye nan live la la, paske fò w konnen Ayiti se yon peyi, menm ke yo legalize l, pa gen jistis vrèman vre. Isi, yon vakabon ka fout mwen yon souflèt, depi gen kamera la cheri, m ap jwenn jistis mwen a vakabon, m pral jije ansanm avèk vakabon. But an Ayiti, pa gen jan de bagay sa yo. Sa vle di, Ayiti se tout prekosyon w te ka pran, se pou ou li pi bon. Paske tout pwoblèm ou pa al mete kò w ladan, se pou ou l ap pi bon, paske se tèt ou pou renmen anvan. Ou konprann sa m vle di w la? Se pa paske yo fè legalizasyon an, yo asepte pou gason marye a gason, pou fi marye a fi, pou n a pral mache nan lari jan w wè m ye la, pou nou pral kase kò nou nan lari a, wè ti mesye ap koze avè yo panse se fanm nou ye, nou pa yon bon fanm, ok? So, se pa paske yo di legalizasyon pou n al ouvè kò nou. Still toujou rete an kachèt nou, still toujou rete poze nou. Sof ke, lè yo legalize l, anpil masisi ki gran tèt an Ayiti ap gen opòtinite pou yo ka fè fèt masisi an Ayiti, gen anpil bagay ki gen rapò a masisi k ap gen akò nan peyi an, gen anpil, tankou m te ka di w, ka vin gen gay pride, ka vin gen anpil bagay. Men se pa le moman pou nou pral pede chita marye, pou nou pral chita sou plas ap pran lang, pou nou kanpe nan tout kwen Petyonvil ap file lang nan lang gason, ap file lang nan lang gason. Sa vle di still rete an kachèt la. Mwen menm sa se konsèy m te ka ban nou, menm ke li legalize, still rete an kachèt, paske fò nou konnen Ayiti pa yon peyi k jistis. Vakabon kenbe w li wonfle w byen wonfle, Jovenel p ap la nan moman an. Whatever depite, senatè ki vote lwa a, li p ap la nan moman w ap pran souflèt la. Ok? E lè w fin pran souflèt la, si w se yon ougan, w se yon manbo, ou ka jwenn jistis ou mistikman, but nòmalman ou p ap jwenn jistis ou, ok? Paske pa gen jistis an Ayiti. Se sèl Etazini ki yo fè lwa a pase epi tou moun sipoze respekte moun, menm ke gen ti blòdè tou Etazini ki fè kaka, but yo end up nan prizon, honey. But Ayiti pa gen sa. Ayiti, lè w pran souflèt la, w pran l pou kont ou, lè w pran sabò, w pran l pou kont ou. Ok? An menm tan, mwen asepte sa Jovenel di an, paske mwen li pa gen rapò a ni pwoblèm peyi a, li pa gen rapò a ni moun ki pa ka manje, ni moun ki ka manje, li pa gen rapò a ni kòb Petro Caribe, masisi pa konn anyen de bagay sa yo. But an menm tan tou, pran prekosyon nou sipoze pran nan peyi an, pa livre kò nan, oh, yo legalize m ka kase kò m, kwele kwe kwe! Non, cheri. Ok? Pa fè sa, cheri. Ou poko New York, ou pa Sendomeng, ou pa Brezil, ou pa Chili. Ou Ayiti toujou. Alright? So, jan m di nou an, timoun, pa kouri kase kò nou, pa kouri ponmen zèl nou, paske yo legalize l, pou panse ou pral kase kò, ou pral ponmen kò. Non, non. Alright? But, jan Larèn te di an, afè Larèn ap di, oh, nou bezwen legalize sikwelo, kote kòb Petro Caribe, sa pa gen rapò avèk legalizasyon de moun ki t ap viv avèk yon strès, yo livre yo, yo vin free. M pa wè sa gen rapò ansanm avè l. Petèt kouzen, kouzin nan, yes, si w di yon bagay de sa m ka konprann, men legalizasyon masisi pa gen rapò avèk ni jan peyi a ap byen mache, ni jan l ap mal mache, paske se pa masisi k ap dirije peyi an. Ok, se pa masisi ki fè peyi a pa gen travay, se pa masisi ki fè peyi a pa gen bon lekòl, se pa masisi ki fè gen zenglendo, se pa legalizasyon masisi an tou, paske tout lè yo potko legalize l la, peyi a te still an kaka. Ale lè yo legalize l, petèt li ka vin pi bèl. Paske mwen menm m ka deside la, m pran de twa lòt masisi parèy mwen isi, m met kontak deyò, nou fè yon bèl bagay. Ou menm tou larèn, ou ka met kò w deyò. Paske gen de seri de moun, ban m di nou, gen de seri de moun, pi fò kontak yo, fò nou konnen masisi k genyen yo. Sa vle di, lè peyi a vin fè akò sa, w ap wè anpil ti bagay ap vin lèse pase. Kounye a, vye masisi k ann Ayiti yo ap jwenn vye viza yo byen fasil pou yo met kò yo deyò. Gen anpil ti bagay ki pral fèt. Ok? So mwen menm se konsa m wè l. M pa pral di legalizasyon an pral pouri peyi an. Paske pou legalizasyon an ta pouri peyi an, fòk pa ta gen, fòk pa t gen masisi menm nan peyi a. Plen masisi nan yon peyi. Masisi a chaje a, peyi a chaje a masisi. Masisi dèyè kabann, masisi anba dra, masisi undercover, masisi ki dèyè kagoul, masisi toupatou nan yon peyi. Kounye a la yon legalizasyon, m wè tout moun ap bwè gaz, tout moun ap pale kaka, se moman pou tout moun anvi joure Jovenel, sa k te gentan gen la a? Bon n ap viv ansanm a masisi an nou pè yo legalize l, kisa k gen la a? Yo legalize l! Bon n ap viv ansanm avè l, n ap viv ansanm avè l kounye a lè yo legalize l la nou gen yon pwoblèm? Anben nou pa renmen tèt nou? Mwen menm mwen still pou Jovenel paske m son masisi m pa ka pral kont legalizasyon masisi nan yon peyi paske humm mwen moun mwen wè ki kont legalizasyon an ki son masisi tou se paske yo panse sa yap fè a son bagay mal oubyen m pa konnen mwen menm m pa gen anyen mal map fè mwen jis gen yon pati feminin ki leve nan kòm se gason m renmen se zozo m renmen souse se zozo m toujou renmen foure anndan langyèt mwen anndan tou bouda m ki se langyèt mwen m pa gen anyen mal map fè Lè pou m sispann fè masisi, m ap rete, m ap sispann fè masisi. Dayè m pa fè masisi ni pou plat manje, ni pou abiman, ni pou bèl cheve, ni pou bèl linèt, ni pou kay pou m rete. M fè masisi paske m renmen masisi, paske masisi an se yon bagay mwen fèt ansanm avè l. Sa vle di legalizasyon masisi nan yon peyi pa ka ban m pwoblèm, m pa ka pral wè de seri de bagay ki mal, m pa ka pral di peyi a pral modi paske m pa yon madichon. Sa vle di mwen masisi ki kont bagay sa, se paske yo pa fyè de sa yo ye an, oubyen se masisi k ap fè masisi pou kras manje, oubyen k ap fè masisi pou yon bezwen. Moun nan te, moun nan antre, foure kò l nan masisi paske li te gen yon pwoblèm. Ok? So mwen m pa wè l konsa, paske legalizasyon an, peyi a ap toujou menm jan li a, petèt li ka vin pi bèl, but sa p ap enpeche, e pa legalizasyon k pral fè peyi a vin ni pov, ni vin rich. Ok, sof ke gen anpil moun ki t ap viv a yon strès lakay yo, y ap vin gen yon freedom, y ap vin gen yon opòtinite, tankou kounye a la gen masisi k p ap pè menm ke l dereyal, menm ke l feminin, dereyal la se lè masisi an trè feminin, pou l al mande travay yon kote, paske dèfwa moun nan gen talan lakay li, paske li dereyal, paske l feminin, li pè al mande travay, paske l gentan konnen y ap jete l, so kounye a la lè bagay la vin legalize, Gen de seri de moun ki pa pè fwote avèk masisi depi travay yo bezwen an masisi an ka fè l. Ok mwen se konsa m wè l. Enpi tou mwen an menm tan tou pandan l legalize a masisi ki sou moun yo. Masisi k toujou ta renmen depi yo wè yon gason yo toujou ta renmen pale ansanm avè l. Fò w konn kiyès ki masisi. Se dwa w, se devwa w pou pale ansanm a yon moun, pou koze ansanm a yon moun si w renmen l. But at the same time, depi moun nan fin di w li pa konsa, pa anmède bouda moun nan. Se sa k pral fè w pran souflèt. Ok? Se sa k pral fè moun sa tou, li vin pa vle wè bèt ki rele masisi a. Se sa k pral fè w pran bon sabò. Paske l dè ke moun nan di w li pa konsa oubyen w sonde l. Mwen m konn sonde gason. Valè bèl grenn vakabon m sonde menm ke yo pa konsa bagay konsa bagay gade m gon jan m sonde w depi m sonde w mwen lè m sonde w ou pa banm oken ti jès ou pa banm oken ti reyaksyon m pa pale de bagay masisi avè w ankò mwen jis rete an zanmi baz yo sa k ap fèt m plen zanmi m plen ti blòdè m byen avè w se yo sa k ap fèt baz ou konprann se bagay lajan k ap regle. An menm tan m sonde yo. M pa bezwen di yo pou konyen m non pou m sonde w. M konn kijan pou m sonde w on vakabon. M konn kijan si m a yon vakabon la pitit gen bagay m ap fè, gen bagay m ap jan m ap pale avè l. Depi vakabon konsa, m anni twouve yon lòt konvèsasyon. Lontan vakabon gentan file m zozo a, lontan! M gentan sou 4 pye m ap pran zozo. Men gen de se de masisi k pa gen sa, yo pa gen sèvèl, yo pa gen tèt. Depi yo wè yon bèl vakabon, bon si vakabon alèz avè w, paske ki vakabon k alèz a masisi? Mwen m gen vakabon k ka kanpe devan m la k rale bil, ki rale yon pli zozo, k ap pise devan m. Li ban m respè a, se sa k fè l fè l devan m. Li gentan konnen m p ap derespekte l. Men gen masisi dèke yo wè zozo a, yo di damn, gade yon bèl grenn zozo, sa w tande a tèt yo pati. Yo gentan anvi pral pale bagay masisi a vakabon a, tout vakabon di yo m pa konsa non baz, pa pale kaka sa avè m. Yo still kontinye ap pale l. Kounya sa k pase vakabon an gon lè w vin pale l avè l, li grangou, l nan pwoblèm, li file w yon sabò nan figi w. Li pete grenn je w a yon sabò. Enpi tou l fè lòt vakabon konn sa, enpi tou sa w tande a yon jou w ap pase yon kote yo ple w a baton. Se paske w pa respekte tèt ou. Mwen m se yon moun ki respekte tèt mwen. Zozo pa pral fè m pèdi amitye m ansanm avèk yon vakabon non. Paske m gon zozo k ap dòmi lakay mwen. Lè m sot deyò m al fè bouzen, m jis al fè bouzen paske m gon koko nan bouda m. E pa tout tan m anvi manje ti, ou konprann, ti pan, ti zwa. Dèfwa m santi m ta manje yon ti griyo. Dèfwa m ta manje yon ti taso. Dèfwa m ta manje, ou konprann? Sa vle di se konsa bagay la ye. Èske w konprann? Sa vle di lè m kite zwa a lakay mwen, m al manje griyo, m al manje taso, se pa paske mwen swaf. Dèfwa ou santi w ta chanje flavor. Èske w konprann sa m vle di w la? Mwen m pa gen kenn zozo k pral fè m pèdi amitye m a vakabon. Vakabon s on vakabon ye, m pa konnen w ni an pent ni an penti, m pa konn si w masisi, m pa konn si w pa masisi. Oubyen se ou k di m a bouch ou pa masisi, m poko verifye, m pa so nan woulo konpresè a. Gen de jan m ap pale avè w, gen de bagay m ap di w, gen de reyaksyon m ap fè devan w, depi ou ban m lèse pase m ap fè w konnen m son pa konnen. Men depi m wè gen bagay m fè, gen reyaksyon m fè, gen sa, paske m konn jan pou m sonde vakabon. Ou stop mwen, m p ap kontinye ankò epi tou m kenbe amitye nou. Paske mwen menm zozo pa pral fè m pèdi amitye m avèk oken grenn vakabon ki te ka itil mwen demen si Dye ve nan sosyete a, swa m rive yon kote li ban m li ban m respè a, moun tou ban m respè a paske moun paske grenn vakabon sa w ba w respè se li menm ki papa baz, li di a Mendel menm kwè l masisi sou tèt ba l. Li gen aksè la. Paske m konn kiyès ki Mendel la. Nou pa bezwen pè ti mesye. Se bagay ki bèl wi. Nou pa konn wè de seri de baz vakabon epi tou gon masisi ladann. Ou panse vakabon an ap konyen masisi an? Non. Yo pap konyen masisi a. Masisi a ba yo respè. Masisi a respekte tèt li. E sak fè w wè mwen menm anpil masisi di m kòman w fè w al Ayiti? Kòman w fè w al Ayiti w retounen? Kòman w fè byen a sesi? Kòman w fè byen a sela? Li masisi m di non. Pa wè m byen avè yon vakabon pou panse l masisi. Mwen, I'm all about money. Mwen m pa vin sou Facebook vin fè moun konnen m masisi, m dèyè vakabon sèlman. I'm all about money. M se yon business man, entre parenthèses, yon business woman. Ok? So I'm all about money. Se lajan k enterese m. Ou wè la mwen ta ti Mendel met cheve m, met, m fè zong mwen jodi an m al nan studio m fè ti zong mwen, paske te gen kowona m pa t ka al fè zong mwen. Met ti bleng bleng mwen sou mwen, mwen vin fè pwomosyon, mwen vin fè zen. M pa vin chita vin chèche vakabon, vin ap fè kaka a lavi m. Paske at the end of the day, fò m renmen tèt mwen. E sa k fè m mete tèt mwen nan yon pozisyon gran fanm, gran diva, gran tèt. Èske w konprann? Sa vle di se konsèy sa m ap bay pil masisi parèy mwen yo tèt yo fèb. Yo legalize l oubyen yo pral legalize masisi an Ayiti se vre. Pa kouri al anmède vakabon paske n ap pran bon kou souflèt. N ap pran bon kou sabò e y ap tire nou. Atansyon! Aprè sa lòt ti konsèy mwen genyen pou medam ki masisi, lè m di medam ki masisi, sa ki trans yo, sa k fè tete, sa k fè bouda. At the end of the day ou pa yon fanm tout bon. Ou dèyè yon vakabon ap pale yon vakabon silvouplè di vakabon an son masisi ou ye ou son trans. Simple. Gen vakabon ki pa may konyen trans. Paske lè w trans lan gen vakabon ki plis pran feeling nan ou menm ke mwen menm ki son gason. Paske mwen m pa mache a cheve. M met cheve lè m ap fè show, si m pral nan yon club, m pral, yo book Tati Mendel, mwen met cheve, m met zong, m fè tout kaka. But lè m nan lari a m ap handle business mwen, I'm a real blood. I'm a real nigga, ok? So, s on ti blòdè resan. Alright? So ou menm ki trans, ki met tete, ki met fo langyèt devan w, oubyen zozo ou poko gen lajan pou koupe zozo a se, ou poko gen langyèt se zozo a k toujou devan w. Konsèy m ap ba ou, ok? Make sure ke ou di vakabon an ou s on trans. Paske gen vakabon k ap fin konyen w paske l wè w gen tete, ou bèl timoun, tankou yon egzanp, mwen menm la ki ta vin fanm. Mwen deja bèl timoun. Moun ki pa konnen m fin konyen m. Aprè sa, li vin find out ou s on gason, ou pa t di l sa, l ka tire w. L ap tire w. Trust me. L ap tire w. Sa vle di trans yo tou, pran anpil prekosyon. Lè nou jwenn vakabon an, of course vakabon an panse s on fi nou ye, nou chanje vwa nou, ay Lord, sa k ap fèt papi? Ou anvi wè koko a, ou bay fè koko, of course ou gen yon langyèt nan fant janm ou, ou griyen koko bay vakabon, vakabon pa vle wè langyèt. Vakabon pa vle wè tou langyèt, li wè w gon tranch zaboka ki fann nan devan w, sa w tande al vin plon anba zozo. Ou fè l konnen a da papi, mwen renmen konyen nan bouda tou, manti e paske w masisi k fè w di gason w sa. Kounye a la li plen bouda w anba zozo, l plen koko w anba zozo. Demen si Dye ve vakabon sa vin konnen s on gason w ye. Ou fè l konyen w san w pa t mete l okouran, l ap tire w. Atansyon, paske sa k fè dèfwa nou konn wè yon masisi disparèt, nou pa konn sa k fè l disparèt. Ok? So, e, pito vakabon konnen w s on trans, li konyen w a pwòp konviksyon l. Ok? Pito vakabon an konnen w s on trans, li file zozo a anndan w a pwòp konviksyon l. Paske at the end of the day, menm ke w met tete, menm ke w fè langyèt ou, ou s on gason.